konnen m konprann anglè. Ou pale anglè, m konprann anglè. Pa gen pwoblèm men. Ah, ou konprann anglè? Alèz men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, kèlkeswa moun k ap pase la, frè, m ap rele moun sa, m ap pran pòz ke m se dyaspora bagay sa yo, epi w ap tradui pou mwen. Ann eseye men, ann eseye kòmanse pale la men, epi met tòk sou mwen, m ap met tòk sou ou men. Sa pa gen pwoblèm monchè. Ou wè, yo wè depi moun parèt la, pa egzanp, depi moun parèt la, m di yo, I'm sorry for you, man. Yo, ok men, sa vle di, wi, sa vle di m salye w mon frè. Ou fin pale wi frè. Byen frape men. Yeah, wè kèlkeswa moun ki pase la frè. Wè, Fò n met may pou n bon sou li men. Zanmi m eseye kite yon moun pase la pou wè men. M ap gade, wè dyaspora k ap mennen frè. W ap rele l an anglè, mwen m ap pale avè l an kreyòl. Alèz, ou fin pale wi frè. Ay tenten k ap vin fè tenten la men. Sa k rete? Yo, m poze. Yo, m bale w men. Yo. Misye pa pale kreyòl. Ki vle di li pa konprann kore a. Misye pa pale kreyòl. Li pa konnen lè w ap kore l si se kore sa vle di. E ki vle di la lè w fè l konsa. Nèg la, li panse kout men w ap ba li. Sa l ye non? E, a fri, sa, sa, sa. I saw you for you. Ki vle di, li salye w mon frè, li salye w kòman w ye. Ah, ok, m anfòm, m anfòm. Misye, oh, he just say for, for, for. Ok, ok. Yeah. I comprends, I comprends. Ok. I sorry for passing to fire. Ki vle di li di konsa, li kontan wè w, jodi a se yon bèl jou, e li kontan wè w paske kote nou kanpe la se ti dyalòg nou t ap fè, li pa fin ayisyen, li se yon nèg ki fèt an Amerik, li pale anglè kòrèkteman, se sa l vle di. Oh, grann, ti bagay sa k vle di tout bagay sa? Oh wi men, oh, anglè a fè m, anglè a fè yon moun gen dwa di ah, epi l vle di 50 mo nan fransè wi, nan kreyòl wi. Ok, ok, mèsi. Ok, yo, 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 E, ki vle di li di konsa, e li felisite w paske li wè ou gen konpreyansyon, ou pran leswen pou pale avèk mwen. E, ah wi, go, e, diaspora, diaspora. Ok, ok. I want you fight it, enjoy. Ya, li di konsa, e, jodi a la, li ta renmen, e, pou nou manje ansanm, sètadi ke nou grangou depi maten. E, ou konnen, isi a la, e, bank pa ouvè le dimanch, jodi se dimanch, bank pa ouvè le dimanch, se kòb ameriken l gen, li pa ka al chanje yo, li ta renmen pou gen yon bagay pou lage nan men nou pou nou defann nou an zanmi, ou pa konprann? E, m panse e ayisyen w ye, w ap konprann bagay. Woy, poutan mesye m pa t gon goud la, m pa gon anyen sou mwen la non mesye. E, yo ye che, ya, e, ayen, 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 sou ye. Ah, ok, ok. Ya. Yo fè yo fasil, yo fasil. E, ke vle di la, li di konsa, ou pa bezwen enkyete w, nenpòt sa w genyen, l ap bon pou nou. Nenpòt sa w genyen an, ou mèt jere nou, nou n ap pataje l an fanmi. Si m ban nou 500 goud mesye, l ap bon pou nou? Wi, l ap bon pou nou, wi. Li pa gen pwoblèm. E. It's a good boy. Ya, e, li di konsa, ou son bon nèg, on bon vye nèg, ke vle di, pa gen nèg sa yo an Ayiti ankò. Pa gen pwoblèm. E, sètadi ke la, pataje l e 100 pou 100 avè l, e 50 50. Nèg la yon dyaspora, li pa ayisyen, ayisyen. E, pa avè w ki ayisyen. W ap bay nèg la. M ba w 500 goud. W ap la ba w 20 dola nan men nèg la, ou pran rès la. On 20 dola? Wi, men bon nèg la pa konn, nèg la pa konprann anyen. Ok, wi, baz. 20 dola ou bay misye, 20 dola. Ok, pa gen pwoblèm. Non, e 50 dola pou m jwenn. Oh. Baba!